Absans ou ban m anpil pwoblèm. Ni mwen menm tou cheri. E m pa wè w, m pa alèz ditou nan vi m. Fòk chak jou pou ta devan m, pou m ap chouchoute w, pou m ap admire w. Se vre cheri. Wi. Mwen menm tou absans ou ban m anpil pwoblèm. E m santi m pa ka viv san ou menm. M vrèman renmen w. M renmen lè m avè w. Cheri, an palan de sa, lè w fin lekòl la, sa w konte fè? Bon, rèv mwen lè m fini, mwen ta renmen yon sineyas. E se enskripsyon m ap tann nan Ciné Institute pou m ale enskri. Oh, ok cheri. Rèv mwen se yon aktris. Avèk ou menm, m ap yon bon aktris demen. Wi, sa petèt. Ok. Pa bèl kanmenm, non? Mwen renmen w, cheri. Mwen osi. Se byen, li te byen. M ap gade lè a, mwen gen pou m al pran rezilta a. Nou prale? Wi, nou prale. Dakò cheri. M kontan pou m te ansanm avè w. Ni mwen menm tou. Oh, lè m fini avèk bak 2 a, rèv mwen se ta yon sineyas. Sa k fèt la menm? Anfòm, frè m. Rezilta w sot pran la, bes. Nèg resi bon. Oh, ma monchè, m kontan pou ou wi, bes. Nan kisa w ap lage w la menm? Ah, tout rèv mwen mèt la, se te al nan sinema. E kounye a la, m gen tout posibilite a pou m ale. Nan sinema, menn? Poukisa w pa lage w nan medsin nan menn? Medsin? Ah, monchè, w p ap vin devye m sou rèv mwen la, menn. M di w e nan sine m prale, w di bagay. Pa devye m devye w non, jis m te ba w yon ide, menn. M di w, ou pa ka kwè nan sa moun ap di w. Sa vle di ou pa fè m konfyans. M ta sòti, m gen dwa sòti, e pa menm al regle non. Se pa ou oblije. Ah, e pa sa. E pa sa, fò eseye konn al fè plis moun plis konfyans pase m. Non, l pa gen dwa konsa non. Oh shit! God! Papi. Li mouri wi. Jimmy wi! Oh wow! Jimmy! Rele anbilans! Oh my God! Jimmy! Jimmy! Rele anbilans! Oh my God! Jimmy! Lè m fini avèk bak 2 a, rèv mwen se ta yon sineyas. Jimmy! Oh my God! Jimmy! Jimmy!